12, man. Ah! Yo, m poze, papa. Ah. M byen kontan m wè w la, man. Nèg ap swiv m, m pa wè w nan kontan an menm non, papa. Monchè, nèg ou gen pwoblèm, man. Oh, ki nèg gen pwoblèm? Ou konnen, kabann lakay la, li rete avè m. Ya. Monchè, m pa renmen jan miche ap bouje nan kay la menm. Monchè, m vle mete miche deyò. Tout sa m fè pou m mete miche deyò, baz. Miche m pa konn si se yon bon gongon l ye. M ba miche move jan, m ap ba miche dan di nan kay la, miche pa vle, miche tankou se atè l vle rete. Kanmenm baz, m vin kote w la, m mande w yon konsèy menn. Ok. Yo, kisa m ka fè menn mete miche deyò nan kay la? Kòm ou konnen m toujou gen ide, men kisa pou fè pou miche menm. Yon bon jou leve nan kay la, fè manje, ba miche manje epi manje. Kon w fin ba miche manje pou manje, apre sa di miche, apre kèlke tan di miche ou anvi fè masisi. Oh! Plan sa bon wi. Lè w fin di miche ou anvi fè masisi, si miche chwazi i fache, si se yon bon blòdè, l ap prale. Si se yon move blòdè, l ap rete. Sa vle di depi miche se yon bon blòdè, li sipoze ban kay la. Li sipoze ba w kay la vit, vit, vit. Plan w la ka bon, se yon bon gongon. Plan w la ka bon. Mwen m fin avè w, sa m di w la se sa. M ap jere sa. Enben ok, mwen. Bri a lanbi a dou anpil wi kouzen. Oh! Si bri a lanbi a dou kous. Anpil. E pa sèl bri ak lanbi a k dou non. Kous! Lè m fin manje bon diri a lanbi sa yo kous, m santi m cho! Enben kouzen w cho, pran telefòn ou rele medam yo. Ki bagay medam w ap pale de li la a? Kouzen nou de pran telefòn ou rele medam yo. Kous! Lè m fin manje bon diri a lanbi sa yo kous. On sèl bagay m santi m ta va fè wi kous. Sa lè la kouzen? M santi m ta fè masisi kous. Bay ti pran yo la kouzen. Yo di se bay serye, cho m di w la wi. Depi m fin manje bon lanbi sa yo kous m santi m cho menn, m santi m ta fè masisi. E m gentan sou fè masisi la. Kouzen w serye? Si m serye, wè vizaj m sanble ak on moun ki pa serye kous. Epi depi talè kouzen, se wont m wont di w sa wi. Oh oh, sa w fè la? Se pa w fin gade video a ap vire do w? Kòmante, pataje, like, abòne a chanèl la konsa m ap jwenn plis love. M ap.